vag ou te bay, so mwen m pa janm wè w nan bagay yo ankò. E bagay ki pase, li gen kèk tan m pa monte live, so se sa k fè moun yo ap di sa. Oh, kisa ki te pase? Paske mwen menm m pa klè ditou, mwen nan yon lòt wayòm. Non, kòmsi m gon chanèl YouTube moun yo poko al abòne. Al abòne. So guys, so much love e men li. Valeria, so fò tounen nan sinema, tande men. Ou son bèl aktris. M pa gen pwoblèm sinema. M pa kite sinema. M jis poko gen pwojè ke yo envite m oubyen mwen menm m pa son, m pa yon moun kòmsi ki konsantre m twòp. Si m envite w nan yon pwojè w ap vini? Se ki bò? Kòman bagay yo ap ye? Oh, m gen anpil pwojè ke anpil atis jwi. M gen pwojè MK jwe pou mwen. M pa konn si w te konn gade Okipe m ap okipe w, MK ki te fè l. Trait d'Union, e Fednaelle jwe ladan l, Christie jwe ladan l, epi anpil lòt atis jwe, konpa, epi kisa ankò? Mwen gen konfizyon, m gen konfizyon m fèk fè a Wilmix la. Ok, ou swete envite m nan yon pwojè, pa vre? Non, m gen 2 pwojè anraje la. Si m gon moun tankou l ap bèl anpil ladan l. Ok, ebyen, nou, ou ka prive mwen, nou chanje kont nimewo nou, nou pale plis, e konsa, mwen menm, pou m wè si kondisyon yo ap petèt reyini pou mwen, paske, pou m di w, pou m onèt avè w, viziblite mwen, m bezwen yon tou pti pe. Paske, Mwen sa. Ak sa m ap fè sou Instagram mwen an, m konnen ke m ap vin super vizib un jour. Hola Magdalena, estoy bien mi amor. Y tú querida? Oui. Pou di kòman kondisyon yo ye. Ok, non, men èske ou son moun ki, Deli, silvouplè, cheri. Èske ou son moun ki reponn avèk inbox ou? Pa vrèman. M son moun konti, paske ke fò, si w ap gade la, ou ka wè. Wi. Ok, mèsi. Yo bay kouran, Dieu merci. Talè wi, Dudley. Ok, it's okay. Ok, ban m yon ti fransè pa egzanp. Thank you. Thank you. Wow! Laisse-moi passer. Laisse-moi passer. Très Qu'est-ce que tu dis? Qu'est-ce que tu dis? Très bien. Tu n'as pas entendu dans la oreille. Comment? Tu n'as pas entendu. Hey, depi w wè ou rive nan yon faz pou moun ap raple w pase w, gen pwogrè k fèt. Depi w wè w rive nan yon faz moun ap fè w sonje jan w te ye, y ap fè w gad nan retwovizè, paske w ap.